Liberasyon mèsenè kolonbyen. Humm. M pa konn si w te gentan konn sa, e m konnen gen anpil nan nou sa fè mal. Sa manje nou nan tout trip nou, paske se pa t konsa n te atann ke mèsenè yo t ap lage aprè lanmò trajik Prezidan Jovenel Moïse. Men kòm nou an Ayiti, humm, Ariel Henry deside. Mesye a tou pwisan. Pa gen pèsonn moun ki ka mande l sa l pot pou vann, pa gen palman, pa gen kasasyon, jistis tèt anba. Dayè, ou wè kòman l revoke minis jistis lan. Woy! Bagay la rèd. Jezi Mari Jozèf. Antretan, nou pèdi Jimmy Cherizier. Wi, nou pèdi Jimmy Cherizier, nou gen Babekyou. M pral envite w fè yon dekouvèt. Pa Babekyou non, men Jimmy Cherizier. Prepare w wi. Wi. 50 malfektè se non nouvo gang sa ki pran nesans nan Pòtoprens, men malerezman ladann gen polisye, prizonye k te sove nan prizon Kwadèboukè a, ak yon pakèt depòte. Hey! Nèg sa yo gon misyon ki ase tèrib. Se sa m pral eksplike w la. Bonjou, bonswa entènèt. Mwen rele Kesnel Dorlean. Mèsi paske w toujou la. Ou pa janm lage n. Gen de moun m pa ka pa salye. De moun ki toujou prezan, tankou Jiji, Canal de Películas, Louvens Jean Pierre ki toujou la depi videyo fèk lage ki kòmante, Stevenson Bonhomme, respè pou nou, m ta byen renmen konnen nan ki peyi nou branche, franchman nou spesyal. Nou pa janm lage yon segond m renmen nou. Marie Gedeon kap gade nou depi Canada, Franchman, anpil respè. Paul Richard, m renmen w anpil depi République Dominicaine. M pa ka pa salye nou, m pa ka pa remèt nou lanmou an. Non! M konnen gen moun ki petèt pa renmen sa, men kite m bay lanmou an paske si jodi a n nan nivo sa, se gras ak moun sa yo. Se gras a nou menm k ap gade videyo sa. E chak fwa w di m ki kote w ap gade, li enpòtan pou m pran ti tan pou m voye yon big up pou ou. Bon, ann kite priyè, ann pran kantik. Nouvo gang sa a fè tout moun fremi. Tout moun ap mande ki kote yo pral kache. Nan ki kwen yo pral met tèt yo. An nou swiv. Oditè k ap tande yo, donk nou jwenn de bòn enfòmasyon ki di nou 50 malfèktè sa yo, yo pa vin pou jwe yo menm. Okontrè, yo gentan frape pye yo fò nan kapital la sòti jedi pou te rive dimanch. Nèg sa yo te t ap frape. Yo di 50 malfèktè a, yo gen kòm konpè e ravin nan avèk vilaj. E se alye yo, alye 50 malfèktè yo. Yo gen ladan yo, men sa enfòmasyon yo ban nou. Gen polisye ki nan 50 malfèktè a. E pa ansyen polisye. Bon polisye ki nan 50 malfèktè. Bon, ou pa ka rele sa yo bon polisye, polisye malfèktè. E 50 malfèktè a gen evade prizon Kwadèboukè. A non, mezanmi. Mesye, de jou an jou, Leta, de jou, talè, talè, Mèt Delil. De jou an jou, mesye, je nou ap ouvri pou nou konprann Leta. Pou tout moun sa yo kase kòd Kwadèboukè. Sou tout plas piblik yo, nou pa wè nèg yo pran de grafis, mete yon seri de foto pou nou ta wè moun sa yo lè nou wè yo, pou nou kapab pran men nou avè yo. Ou wè yo pa t enterese fè sa. E kounye a m konprann jwèt la. E si nou vle n a konprann jwèt la. Li gen nèg ki te kase kòd Kwadèboukè ladan l. Kiyès li gen ladan ankò? 50 malfèktè a gen ladan l, Kwadèboukè. Li gen depòte ladan l tou. Li gen anpil depòte ladan l. E li gen de bandi de gran chemen ke lapolis di ap chèche aktivman. E 50 malfèktè a, malfèktè yo frape pye yo fò nan kapital la nan dènye jou sa yo. E se yo ki otè yon seri de kidnaping spektakilè ki fèt nan è metwopolitèn nan nan dènye jou sa yo. E bon, se Manman pitit malere ke. si ta genyen de polisye an sèvis, an aktivite nan kesyon sa a. Sa etone w? Alòske lapolis la, polisyè la. Sa ap etone w si w aprann sa? E li p ap etone m, men la, e, alò sa m vle di Bob, li p ap etone m, men ekoute, polisye a prete sèman pou l sèvi peyi a avèk onè, avèk diyite. Yo fè retire sèman yo? 4 moun k ap retire sèman. Bob, lè yon peyi rive nan yon sitiyasyon konsa, e se bagay ki achi grav, se yon bagay lamantab, se yon bagay ki pa gen non. Men Bob, fò m di w kot bagay sa soti, sa m konprann nan peyi Dayiti. E peyi k gen lagè sivil, nou kwè n pa menm tande istwa sa yo, kesyon moun k antre k al lapriyè premye legliz batis Rue de la Réunion, e pou n tande sa k pase lòt bò sa a, pou yo mande 2 milyon dola pou madan dyak la, alòske yo tiye dyak la, lan ansent legliz lan, e lan perimèt palè nasyonal la, e komisarya de Pòtoprens, ponpye, se yon bagay ki ekstrèmeman grav, e pou n tande yon koup k al marye, yo pran e madanm e mesye, sa, mezanmi, bagay sa depase lèbòn. E m sonje lè m te piti, m sot lan Grandans Mon, e se la m fèt, legliz de tout konfesyon de fwa, lekòl, inivèsite, e avan-pòs dè Fòs Zame Dayiti, tribinal, e se kote ki te gen anpil, anpil respè. Donk, moun, lè w ap pase lan blòk sa yo, e si moun nan gen yon move pwopo l ap relache, l ap di w ann fin travèse lan espas sa yo. Lopital, se kote ki te gen anpil respè. Kounye a, tout valè moral sa yo efrite, tout bagay ale nèt. Se vòlè, se kriminèl, se bandi k ap fè lalwa. M pa konnen si nou okouran la, gen yon gang ki fèk fòme ankò la, ki rele 50 malfektè. Wi, 50 malfektè. Mesye sa yo gen misyon pou yo fè kidnapin, òldòp e vyòl. Gen depòte ladan l, e se nèg Gran Ravin yo k ap dirije li. Gen ansyen polisye, wi, gen ansyen polisye ladan l. Wi, wi, gen ansyen polisye ladan l tou. Ansyen oubyen nouvo? Malerezman. Tout melanje. E malerezman, donk, mwen menm m kwè ke malerezman, depi aprè 1986, sekirite pa janm yon priyorite pou moun ki pase nan tèt Leta a. Ò, lè n ap pale de sekirite, W ap dakò avè m, Mèt Lucmane, w ap dakò ak mwen, se nòmal pou gang kreye, paske yon pil kay vid Matisan, fòk gang yo jwenn bagay pou yo met nan kay yo. W ap dakò avèk mwen, ka kidnaping nan ap ogmante. Nou vin la, nou di mouche Leta, gentan rezoud pwoblèm sa avan l two ta. Paske kay sa yo, yo se dè zantrav pou lè pasan k ap pase sou wout nasyonal la. Paske ou pa gen kontwòl yo, kounye a pral gen plis bandi, pral gen plis chèf gang, talè w ap wè yo yon chèf gang nan 2 A, yo mete youn nan 7, yo mete youn nan 4, paske gen kay, epi y ap kidnape moun. San annik soti deyò a pran moun epi antrave yo. Ou wè leta pa janm di anyen. E nòmal pou gen nouvo gang, paske gen espas. Bon, enben, e, bon, se, li pa priyorite pou moun k ap dirije peyi a, malerezman, paske lè w ap pale de sekirite, se la première mission de l'État dans tout peyi sou latè. Donk, mwen menm m konprann mal kijan de moun ki gen de responsabilite d'État, ki se de pè de fami, de mè de fami, pou tolere yon peyi rive nan yon sitiyasyon konsa. Bon, mwen menm m pa fouti konprann yon kesyon konsa. Mwen menm m pa ka konprann kijan de moun ki gen responsablite deta pou aksepte ke popilasyon an nan yon sitiyasyon konsa. Se vrèman grav. Bon, m sonje lè m te pale 72 è, m te pale 72 è a, tout moun t ap kritike, defann nan kò m. Enben kounye a bandi yo met moun yo deyò definitivman. M te di yo ale pou yo fè yon ti tan, aprè sa, y a tounen, kounye a men yo deyò definitivman. Kounye a kot moun ki te kanpe anfas mwen kounye a, kote yo? Kisa yo fè pou moun sa yo? M t ap tele Léo Lutaury la, pwofesè Lutaury, k ap fè yon rekapitilasyon de eta lòt bò a ye, kantite lekòl piblik ki gen pa ka fonksyone, de moun ki viktim, de kay ki boule, de kay ki kraze, donk sa de bandi ki di lekòl p ap vin fèt la, eksetera, e anyen pa fèt. Donk se sitiyasyon sa a, m kwè ke se revòltan, donk m kwè ke nou pa ka tolere ke peyi a rive nan nivo sa a. Kanmenm, gen yon Leta ki la a, mwen menm sa m ap di bon, m kwè ke lè n ap pale de sekirite, lapolis se pli petite antite lan chèn de sekirite piblik la. E lè n ap pale de sekirite, nou wè twa pouvwa, nou wè l de manyè global. E dabò, e majistra kominal yo, ki se premye sitwayen ki dwe kontribye nan kesyon sekirite anndan peyi a. Donk, m panse ke fòk yo ta pale avèk yo. E kesyon moun kazèk, azèk, delege de vil. Paske chak fwa bandi an fè yon aksyon kriminèl, kote l repliye se nan seksyon riral yo. Men fò yo pale avè yo. CNDDR ke prezidan Jovenel te kreye e malerezman ke asasinen prezidan an. E fò yo ta pale avèk moun ki nan CNDDR yo pou yo konnen ki rezon k fè yo pa avanse. Yo te la pou yo dezame, reyensere moun ki lan gang, ki lan vòlè, vin gen plis gang, vin gen plis zam, vin gen plis bandi, yo pi awogan. Fò n konnen ki pwoblèm ki genyen, èske mwayen yo pa t genyen, èske se volonte yo pa t genyen, sa k te pase. Ò m konnen mesye sa yo gen anpil, anpil enfòmasyon yo kapab bay, ka ede. Kote sous zam ap soti, e se etranje k ap bay zam. Bob, mwen p ap di yon bagay dèyè Karayib la, lan stasyon Radyo Karayib. Gen anpil enfòmasyon m gen, Bob, de bagay kidnapin sa k ap fèt la. E si bagay sa kontinye, m ap oblije bay de non. E m ap pran responsablite m, e m ap kanpe anfas yo. E se pa nòmal, e Bob, gon seri de moun k ap fè zam antre anndan peyi a, m konnen yo. Ah bon? K ap achte zam, k ap bay bandi, k ap bay kriminèl, k ap met dlo lan je manman ak papa pitit. Fò bagay sa sispann. Se pa nòmal. Men kouri ba yo koulye a, Mèt Delille, paske la sitiyasyon grav. Ekoute, ekoute, nan yon moman k pa twò lwen, m ap bay yo, si sa kontinye, nèg k ap fè bagay sa yo, yo konnen m konnen yo. E m ap di mesye sa l te la, se pa posib. Nou pa ka tolere bagay la kontinye konsa. Donk ou gen, ou gen, ou gen santiman ke sa pral kanpe, Mèt Delille. Donk pou evite. E mwen menm moun k ap pale yo konnen m konnen yo, gen anpil nèg k ap fache zam paske. Tou bay yo la, tou bay yo koulye a la, n ap evite dega yo. Ekoute, ekoute, n ap fè l, e n ap fè l pa etap. N ap fè l pa etap, paske nèg k ap achte zam yo, e k ap bay minisyon avèk kriminèl. E gen anpil nan moun sa yo n konnen e k ap fè dezòd sa yo. Malerezman, e nou pa t gen posiblite pou n te gentan pran yo, men nou konnen yo. E gen anpil moun nan peyi an konnen l tou. Li pa yon sekrè polichinèl paske pèp la li menm. Alò, Mèt Delille, e pou. Paske pa bliye ke lè gen de moun o nivo di pouvwa egzekitif ki nan politik, ki gen ramifikasyon avèk gang, Bob, Se yon bagay ki grav, m p ap eseye jistifye sa, men l'exemple, l'exemple doit venir d'en haut. Lè se 2 nèg ki lan tèt leta ki de ramifikasyon avèk bandi, men se wi koz lapolis la rive lan sitiyasyon Bob. Paske la prédication est celle de l'exemple. Bon, se si w anlè pou yo pran nouvèl w ap voye kòb bay gang. Yè m tande w pale de minis jistis. Bon, m ta renmen w di peyi a kiyès Non, e pa ou menm, e pa ou menm. Sèlman m ap di se pa ou menm. M te pale de yon ansyen minis jistis, se pa ou menm. Sa ta bon popilasyon konnen Bob. Se yon bagay ekstrèmman grav wi Bob. Se pa ou menm. Men l pa twò lwen ou tou non. Bob, lè w lage bonm sa a, tu sais Bob, j'ai tremblé dans ma peau Bob. Yon minis de la justice, la sécurité publique. Yon minis enteryè tou ki te voye ale tou. Yon minis enteryè ki te voye kòb ale tou. Ah se enteryè se pa jistis. Non, non, yon jistis te voye pou Ewod, voye l bay. Lè yo rive devan Ewod sa yo di? Lè yo di, kote yo voye l? Donk minis jistis sa, minis jistis sa, se la li te voye l ale, minis enteryè a li menm te voye nan antre sid kapital la. Men fò peyi a ta konn non minis sa wi Bob. 4 polisye pou ta ale. M pa ka met lavi polisye yo an danje. Bob, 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 fò peyi a ta konn non minis sa wi Bob. M pa ka met lavi polisye yo an danje. Si yo fin ban m enfòmasyon, m pa ka mete lavi yo an danje, podyab. Ok bro. M pa ka met lavi yo an danje. Paske gon polisye ki di minis lan te dwe l 4 mwa. Gon polisye ki di minis lan te dwe l 4 mwa detachman. Afè l pa t bon, l pa ka kite anyen lakay, l ap plede moute desann, kouri desann dèyè minis la. Lè minis la ba l kòb la pote bay Ewod, voye l bay zanmi an. E nèg la, yon djètlemèn li, yon jènjan, li foure men nan anvlòp la, l fè l kado 27 mil goud. Li di 27 mil goud sa a, e pa ranje l te ranje l ankò. Polisye a k ap pale. A tout inifòm sou li, wi. Li te pote komisyon an. Ay, monchè, Bob, se de bagay, se de temwayaj ki pou fè w kriye. Lòt zanmi an te pi jènjan toujou, li te ba yo 50 mil goud pou yo bwè gwòg yo. Te gen 4 polisye minis enteryè a te bay pou lòt zanmi antre sid la. Lòt zanmi an nik foure men nan anvlòp lan, li ba li yon ponyen. Lè yo gade, yo wè e 50 mil goud li te. Yo pataje l ansanm. Bon, se de bagay pou fè w kriye, Bob. Rechèch, wi. Polisye pot kòb ba yo, yon minis voye kòb pot ba yo. Bon, lè w ap tann yon bagay konsa, bon, se de bagay pou fè w kriye, e se de bagay ki archi grav, bagay sa yo pa gen non. E pou de moun de pè de famiy, pou antre lan yon sitiyasyon konsa, Leta, lè w ap pale de Leta, w ap pale de yon senbòl moral. Lè w di Leta, w ap pale de yon fiksyon. Se de moun ki antre anndan Leta a, epi pou se sa pou y al fè, pou se mechanste sa pou y al fè peyi a. Vrèman, Bob, mwen menm m ranvèse lè m ap gade sitiyasyon sa a. Tribinal pa ka fonksyone, e bandi awogan, men lè m te timoun, Bob, vòlè pa t konn sou moun, vòlè pa t konn awogan konsa. Lè w nonm fè yon kou se lan mawon w ale, pou vòlè kanpe pou l di wi vòlè byen menm wi, sa w ap fè ak sa? Qu'est-ce que ça veut dire, mesye? Kòman pou peyi an fè twouve l lan sitiyasyon konsa? Epi, Bob, m ap lanse yon apèl. E m panse gen sitwayen ankò anndan peyi a, paske lè yon sosyete rive lan yon sitiyasyon konsa, e leta lan fayit lan eta lan fayit la, pati politik yo, mwen m panse sosyete sivil la, m ap pale inivèsite, legliz de tout konfesyon de fwa, e m ap pale moun ki dan lèzafè. Sosyete an dekonpozisyon, yon sosyete an pouriti. E de tout fason, de twa, gen de twa moun ankò ki serye anndan peyi a. Bon, pou nou wè èske n ka sove sa k dwe sove ankò. Paske nou tout pa ka ale, bon, bon, sa k ap rive la, y ap refoule nou. Sa vle di ke lè w ayisyen kwè ke se deyò e pou l reyisi avni li, se deyò pou l al viv, bon, wè sa k pase. Etranje yo pa vle. Fò n salye kouraj gran gason sa ki ale, e mèt Guy Locha. Mèt Guy Locha se te youn nan sitwayen k remèt viza ameriken. Li remèt viza ameriken epi l di se nan peyi l pou l mouri. Li se yon konfrè Bob, Mèt Guy Locha, se moun te gen bon relasyon avè li. Gen moun wi nan peyi a. Gen moun. E donk, pa tout moun ki kanpe devan blan an. M ap di ke son âme repose en paix. E m salye majistra Paran e tout kòlèg avoka yo e patikilyèman fanmi misye. Donk Mèt Guy Locha se te moun mwen, se nèg nou te gen trè bon rapò. Wi. Donk m ap swete ke lè fineray la m ka patisipe. Pran prekosyon, pran prekosyon paske viris la toujou la gèrye. Wi, toujou la. Paske se nan tout konsta, se Mirbalè l al mouri, donk li pa t pran vaksen an, ebyen ke madam Parent pran li menm, li menm li pa t vle pran ni, donk se kovid 19, se nan tout pozisyon. Wi, yo pale de sa. Wi, mèt Lickman Delille. Bon, bon. Non, non, n ap pral fini, wi, n ap pral fini. Wi, avan m fini. Bon, moun ki di la, nou kite mèt la pale, se tankou l pa t gen okenn responsablite nan Leta, li menm. Ah non, atansyon, atansyon, lè m te la, mwen menm, m te fè èv ki va, m te fè sa m kapab. Moun k ap di sa, e menm si l pa t lan peyi a, mwen kwè l pa t swiv nouvèl sou Ayiti. Lè m te komisè gouvènman de Pòtoprens, m pa souvan vle pale de mwen, m vle moun pale de mwen, paske yo di le moi est haïssable. Kidnaping nan, nou te prèske redui l a zewo. Lè a n te gen Gosson chèf lapolis, te gen kòmandan Normil Rameau te DCPJ, Michaël Gédéon te DDO alepòk. Gason total, nèg yo sakrifye. E answit, nou te gen Mario Bergis ki te lan ponpye, nou te gen yon bèl ekip, e nou te fè èv ki vay alepòk. E lè n fin ale, balade, se sa k move lan Leta, pa gen swivi anndan Leta. Paske si te gen swivi, bon, monsye, m te konn fè kidnapè, bandi moute tèt pyebwa A wi, a wi, wi, nèg Lamann yo. A ben, se m te fè l konsa ak lapolis. E gras a gèp nwa, gèp nwa ret nan wòl li. Wi, wi, se sa k fè yo kraze gèp la k t ap moute lòt bò a onivo de Kafou. Non, ou travay, ou travay. E answit, pandan m te minis jistis pandan ti tan la, ou wè desizyon n te pran pou n defann nan kò nou. Lè n fèmen bandi anba a, nèg yo t ap rele, s on sèl kidnaping ki te fèt. E nèg ki fè kidnaping nan, egzekitan n te arete l, Thomasin 25. Yo rele zanmi yo jout pou debare pou yo. Ebyen, vwala. Paske lè yo te bare a, bagay la pa t bon pou yo. E si yo te ba n posiblite n te fè travay, n t ap gen lòt kriz. Men ou pa di pa t ap gen kidnapin non. Jan vòlè awogan la, yo pa ta ka fè l. Paske n te fidelize yon gwoup anndan PNH la. E monchè n t ap mache pran yo. E jan yo vle a, n t ap pran yo. Men malerezman, ann Ayiti, se konsa sa ye. E les mauvaises choses ont la vie dure. Moun ki gen enterè inavwe, inavwab, yo toujou kanpe anfas nou. Kòmsi se bagay pa nou n t ap regle. Menm swa yo retire m nan, yo debloke anba a, lapolis pa t menm okouran lè m rele lapolis, nèg yo rele anmwe, nèg yo fè 3 kidnapin depi lè sa peyi a plonje nèt, e m pa janm ka wè wout ankò. Pou listwa, anpil bagay Jout di l konn sa l ap di a. Lè Jout te di l bezwen al danse yon Tony Mix nan Vilaj de Dye, ou panse se radote l t ap radote? A pa Tony Mix t sot jwe Vilaj de Dye. Men l pa ale, èske l te la? Ebyen! Jezi o! Wi nou antrave. Nou antrave nan peyi sa a. Bon, ou menm, kòman ou konprann sitiyasyon an? Il y a 6 mois de cela ou ankò menm 1 an de cela, tout moun te di nou ke pi gwo mal peyi sa a se prezidan Jovenel Moïse. Ou dakò avè m? E pifò moun te pwomèt ke otomatikman Jovenel ale, tout bagay ap tounen nan lòd. Men sa k fèt la a? Èske w remake tout bagay tounen nan lòd? Pale avè m. M pa di Jovenel se te meyè prezidan, lwen de la. Jovenel se yon dezòd. Se sou Jovenel bandi yo kreye plis. Se sou Jovenel nou pa gen palman ditou, se sou Jovenel jistis la pran yon pakèt kou. Wi, fò n di bagay yo jan l ye a. Jovenel, se te yon dezòd. Men tou, li gon pakèt bagay ke l fè l bon. Men tou, gon pakèt bagay yo t ap akize l, li pa t janm gen anyen pou wè avèk yo. Ou dakò avè m? Bon. E mesye Jimmy Cherizier li menm? Jodi a m p ap rele mesye a Babekyou. Jimmy Cherizier. Ann tande yon koze. Ke diskou w lan li koyeran. Sepandan gen moun k ap tann aksyon 1 2 3. Se sa k fè, on segonn, on segonn. E sa k fè gen de moun ki kritike paske nou di n ap fè revolisyon, an lye e plas revolisyon an fèt, yo remake ke dèfwa se bloke n bloke ki fè ke de moun n ap revandike pou yo a pa menm gen posiblite pou yo soti, pou y al manje le au jour le jour. Sa vle di gen de moun k ap tann ke jan n ap pale de revolisyon an, gon kote n prale. E moun ki kritike, moun ki kritike lè nou bloke a e paske l pa konprann revolisyon an. Sa fè 1. Pa bliye nou pran yon pèp, nou di nou revolisyon an, li mantal avan tout bagay. Èske pèp ayisyen an konprann batay ke fòs revolisyonè Jenèf an fanmi e alye Li poko konprann li e sa k fè aswè a m ba w espas eksplike, eksplike batay la. Men sa nou vle moun yo konprann. E zam ki nan men nou an, li pa la pou nou kidnape yo. Zam ki nan men nou an, li pa la pou nou vyole yo. Zam ki nan men nou an, li pa la pou nou anpeche yo al chache manje e pou pitit yo, pou mari yo, pou madanm yo. Men sepandan, fòk yo konnen ke lè w ap fè yon batay, batay la jan m di a li mande tan, li mande tèt e ke jiskaske nou rive kote nou bezwen. Paske n ap goumen kont yon sistèm ki ekstrèmeman pwisan. Sistèm sa tèlman pwisan, li kontwole medya. Sistèm sa tèlman pwisan, li kontwole lajistis. Sistèm sa tèlman pwisan, li kontwole lapolis. Sistèm sa tèlman pwisan, li kontwole peyi Dayiti an jeneral. Kòman w mande de nèg ki jodi a ki konsyan? E sa fè yo te di prezidan Jovenel Moïse ki kreye fòs revolisyonè Jenèf an fanmi alye. Jodi a lemonn antye wè e manti nou granmoun tèt nou. Nou mache, nou chita, nou trennen dèyè nou kote nou vle. Nou pale a moun nou vle, nou negosye a moun nou vle. Men poukisa m vin la yo? Sa vle di goumen pou nou libere peyi a, revolisyon ke moun yo ap tann nan. Se pa mwen menm sèlman non, e pa Jenèf sèlman non, se nou tout kot etidyan nou yo. Jodi a m ap salye e tout etidyan yo. Mesye, ann gade pou nou wè lè n fin fè etid nou, nou oblije ap tounen koulèv n ap kanpe devan nèg yo pou nou jwenn yon ti djòb nan men yo. Jodi a, wòl inivèsitè a pa respekte kote ke nou ta dwe ap reflechi pou tout yon peyi. Èske nou fè sa? Jodi a, n ap fè apèl avèk etidyan yo. N ap fè apèl a tout medsen, tout avoka, tout agwonòm, tout enjenyè, tout pwofesè ki ap fòme moun nan peyi a. Pandan se tan yo pa janm konn valè yo. Jodi a, e pa di kont revolisyon n ap pale, fò tout moun foure men yo nan pat la pou ki ede nou fè yon goumen. Sa m vle moun yo konprann, lè w pale de nèg a zam, yo se nèg a zam. Yo te di Fidel Castro e se yon bandi li te ye. Dayè yo te kondane l. Li te fè 15 an prizon. Li pa t fin fè prizon an, yo te grasye l. Non, Desalin, Desalin, yo te kalifye Desalin kòm bandi tou. Men, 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 men gade, men gade, men sa, men sa, men sa, men sa, men sa moun yo bezwen konnen. Revolisyon anonse. E revolisyon anonse l ap fèt. Sof ke moun yo, jodi an, pase fò m di w, dayè, ou pale a plizyè moun anndan peyi an, m santi kòmsi moun yo. Moun yo poko wè kote Jenèf prale prale nan ligne la. Banm di w bagay, nou gen yon pèp ki emosyonèl, moun yo twò emosyonèl, moun yo prese nou pa prese, e nou kap mennen batay la. E si, bon banm pran egzanp avè w Guerrier Henry, si e te pou prezidan Jovenel nou pa tap janm mande jistis pou Jovenel, jiskaske Jovenel mouri e antere, li pa janm konn kòman yon nèg nan fòs revolisyonè, Jenèf an fanmi alye, manyen l manyen tout fè pou l manje, kòman l fè pou l voye pitit li lekòl. Jovenel te pran presyon nan men pil ti vagabon gang ki rele tèt yo opozisyon, Jovenel pat janm ankadre Jenèf. Nou menm nou tèlman se Ayisyen nap fè yon batay prensip, wè batay nap fè jodi a la? Nou di ke nèg yo pa gen dwa itilize dè kolonbyen pou yo asasinen prezidan peyi nou an. Nou di ke li mèt se Martine Moïse a 2 timoun Jovenel yo ki anpeche nou jwenn jistis pou Jovenel nap pase tren an sou li. Nou pa prese, moun pa ka mete nou devan lè moun ap di konsa, yo poko wè aksyon an. Jimmy, Jimmy pale rapid, Jimmy, gade, al dousman, pale rapid, ann ale, al dousman, pale rapid, nap koute w, pale rapid. Non, mwen di w sa, mwen di w ke li mèt se Martine Moïse, li mèt se te 2 timoun Jovenel yo ki enpeche n jwenn jistis pou Jovenel, nap pase tren an sou li. E poukisa w konnen n ap pase tren an? E pa paske e Jovenel ki te konn fè iks oubyen igrèg bagay pou nou. N ap pase l, n ap defann yon kesyon prensip, jamè pli jamè, pou nèg pa pran ti vagabon k sot Kolonbi vin asasinen yon prezidan anndan peyi a. N ap trase yon egzanp pou nèg tankou Dimitri Vorbe, pou nèg tankou Reginald Boulos, pou yo pa janm konplote pou yo asasine kikonk moun li ye anndan peyi a. Jodi a, se prensip sa yo n ap defann. Menm jan pou revolisyon an, avan nou rive kote nou gen bezwen an, anndan revolisyon an, nou gen yon batay mantal pou nou fè e nou gen de estrateji ke nou pa ka pale sou radyo a la. Kijan yon ekip ka santi ke revolisyon enpòtan, kijan ekip la ka rejwenn G9? E depi moun nan, li wè yon Ayiti kote a 11 è minwi, jenn fanm, jenn gason ap leve, y ap benyen, y ap pran bis, y ap pran tren pou y al travay, fò l rejwenn nou. Depi yon etidyan, lè l fin etidye, li wè ke kòm li, aprè de 3 zan, li fini inivèsite, li pa janm ka travay, li rete kay manman l, kay papa l pou ki ba l moso manje, fò l rejwenn nou. On mekanisyen ki gade lwen, li pa janm ka jwenn on machin pou l ranje, fò l rejwenn nou. On plonbye, e peyizan yo, moun ki pi mal yo, moun nan katye popilè yo, on jounalis, e ke w ap gade w wè nan peyi sa yo pa janm konn valè w, fò w rejwenn nou. E fòk yo rejwenn nou. Paske batay n ap fè jodi an, se batay pou pèp ayisyen an jeneral, se batay pou n fè ke etranje a, kominote entènasyonal la di Ayiti sa a e ke se yon lòt Ayiti. Yon Ayiti kote ke gen sekirite ladan l. Yon Ayiti ke moun p ap kidnape moun ladan l. E n ap di l, n ap repete l e n ap kontinye lanse mesaj la. Nou p ap janm goumen avèk mesye k ap fè kidnaping yo. Men mwen menm, m pa gen pou m ap kache ke m pale avèk tout mesye yo nèt. M toujou rele yo chak jou. M prèske met ajenou nan pye nèg yo pou m di yo ann met tèt yo nou ansanm pou n fè yon goumen. M konn pale a Ti Lapli. M konn pale a Izo. E dènyèman m pale avèk Lanmò 100 jou. M pa gen pou m ap kache sa yo. Men lè m pale avè yo kisa m di nan telefòn? Moun isi ap konprann yo pa pale a nèg a zam. Lè m pale m di lanmò a, kòman nou ka met tèt nou ansanm pou n goumen pou n kapote sistèm sa? Epi kòman nou ka kanpe sou kidnaping nan? Lè m pale a Izo, m di frè m, ann rejwenn mwen nan goumen an. Kòman nou pral met tèt nou ansanm pou n kapote sistèm nan? Ann goumen kont kidnaping nan. M pale avèk Ti Lapli, mwen di l menm bagay la. Paske mwen menm mwen vin kwè nan dyalòg, m kwè pwoblèm ki gen la, se pa nan tire kout bal agoch adwat. Èske èske w ka konfime pou mwen nan zòn G9 yo, zòn anba lavil la, èske yon moun ka desann Lasalin alèz lè sa a, moun nan ka ap vire won moute desann? Èske sou wout ayewopò a moun nan ka pase alèz, pa gen moun ki pral kidnape l? Èske pa egzanp nan Kwadèmisyon moun ka pase alèz, chen mechan pa pral bay pwoblèm? Èske kòmsi nan Tibwa eksetera moun nan ka sikile, mache libe libè jan l vle? Èske sa yo posib? Mwen menm Jim Chérité m pran sou responsablite m. Le jou youn nan zòn sa w gen G9 la w di fon kidnaping. Piga moun vin voye moute non. Paske m pral tou pwofite pou m di sa paske e gran timoun nou ye. Piga nèg la kidnape moun nan l sere l yon kote epi l pran telefòn li l vin negosye kidnaping nan nan katye pa nou yo. Paske lè lapolis ap retrase l, pa egzanp ou kidnape moun nan, ou sere l Jeremi, ou vin negosye kidnaping nan e Lasalin, lè lapolis retrase l ap wè moun nan se Lasalin li ye. Nou menm nou pran sou responsablite pa nou. Nou pran sou responsablite pa nou. Depi yon moun ka pwouve ke nan youn nan katye G9 yo gen kidnaping m pap janm pale nan non G9. Nou pa nan kidnaping e nou pap janm nan kidnaping. N ap fè yon goumen peyi pou n libere pèp la anba grif santi, anba grif siwo libanè pou n mennen Ayiti yon lòt kote. Ankò yon fwa, Guerrier Henry mèsi anpil. Mèsi, mèsi. Ou ban m opòtinite pou m pale a pèp ayisyen an. M konnen gen moun ki pral di ke Guerrier Henry bay bandi pale. M vle moun konnen ke CNN a plizyè repriz la e mwen menm ki refize entèvyou avè l. New York Times a plizyè repriz mwen refize entèvyou la. Blan peye tikè pou l vin pale avè m. E sa k fè n pa janm fè foli pou n pale avèk okenn moun. Paske batay n ap fè a e batay peyi. Nou konnen ke nèg yo ekstrèmeman pwisan, yo p ap janm ba nou kote pou nou pase. Dyaspora yo, sispann plenyen ke peyi a pa bon, foure men nou nan goumen an. Idantifye madanm yo a pitit yo kote yo ye a pou n fè yo mal alèz paske yo kache madanm yo a pitit yo aletranje e sa k fè y ap detwi peyi a. Met fanmi yo mal alèz pou nou ka kontinye goumen sa. Mèsi anpil, a byento. E mwen pou remèsye w Guerrier. Lè w ap tande jenn gason sa k ap pale, ou santi se yon nèg ki gen bagay nan tèt li ki te ka itil yon lòt fason. Men antretan, li menm li di l ap mennen yon konba, yon revolisyon. Èske w wè vrèman metòd Jimmy Cherizier itilize pou l mennen batay sa a se yon meyè metòd? Pa bliye li pran kòm referans li de nèg tankou Fidel Castro, Che Guevara, se yo l pran kòm referans. Kisa w panse de konba misye a? Kisa w panse de jenn gason chaje entèlijans tankou Jimmy Cherizier? Pale avè m. Bon, sa k ap pase Ariel la? Konsa pou Ariel deside, mesye a di, l ap relache tout moun ki pa koupab, ki inosan. E l kontinye pou l di, nou pa vle kenbe moun yo nan prizon paske yo se Kolonbyen oubyen yo pran yo pou asasen pandan yo pa asasen. Sa vle di Ariel li menm gentan kalifye moun yo, m panse bagay sa se lajistis ki ta ka deside. M ta ka konprann Ariel Henry te ka di bon, l ap fè yon fason pou ankèt, pou bagay yo mache prese prese, pou moun yo ka jije, yon fason pou yo ka deside sò yo. Ariel di l pral mande minis jistis li pou libere tout moun. Ayy! Men peyi. Antouka, mwen menm mwen toutafè dakò si yon moun inosan, li pa gen dwa nan prizon. Men nan tout peyi, gen de bagay yo akize w ki toujou mande, pwovizwaman pou fon ti tan pou yo swiv kòman dosye w ye. Men, jan bagay la ye la a, li konplike. Hey! Li konplike. Madanm, zanmi m, nou antrave wi. Nou antrave. Wi. Men nou pa ka kriye non. Non. Paske sa k ap pase nan peyi sa a, si w kriye, se ou k ap wè l. Pa kriye. Kanpe djanm pou w wè ak je w sa k ap fèt la. Men prepare w. Ou sonje m te anonse w sa? Kesyon jistis Jovenel sa a li konplike. Pa di m ou pa wè sa. Bon m voye yon gwo big up non pou Denise Aldajène kap gade m la depi Georgia. Anpil respè. Moun Chili, m pap bliye nou. Bon. Sa kap fèt nan peyi sa a, se yon kesyon de manman pitit mare senti. Menm jan m ta ka rele l, sa ka la ka wè l.